Se zen silvouplè. Bonjou, bonswa fanatik AZ Production. Bon, nou retounen pou twazyèm mouvman de videyo a, jan nou te konn di w la. Ok, pa bliye se menm mouvman, mouvman se souke ti papye a e menm kesyon yo, pa bliye depi w konnen, depi w pa ka aksepte reponn li, nou genyen lalwa la, la, ou konprann, la ak la, se de sa yo. Bon, antouka, nou rete swiv epi nou pral pase a laksyon. Mèsi. M tou dèyè souke twò byen la. Mete l sou sa nou, n ap annik pran, nou pa bezwen nan bwase ak gade. Se vre. Tout moun ap annik lonje men sou sa l pran yo. Oh non, pou m annik lonje men san m pa wè anyen. Li t ap pi bon. Ki premye fwa w te fè sèks? Kòman w te santi w? Ou te santi w ay oubyen? Kesyon m nan li nan kò. Kesyon sa. Ki premye fwa m te fè sèks? Ah, m sonje premye fwa m te fè sèks sa, m te ka gen 12 an konsa. Ou te jwe oubyen fè sèks? Ah, fè sèks. Kòman w te santi w? Kòman w te santi w? Pa ti mal ke sa. Pa ti mal ke sa. Kòman? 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 Eksplike. On zanj. Ah wi. Oh, se te m pa konprann. Jiska prezan gen ap reviv moman ankò la. Ah wi. Ok. Slana, genlè ou ba yo manti wi. Ah, di sa w vle. Ooh, bagay sa gou a, m pa fè l konfyans non. Epi yon ti bagay ou bezwen menm. Ti bagay piti. Oh Jezi, lalwa tanpri mwen sa. Bon, sa pou yon gason li ye wi. Ki pi gwo sakrifis ou prè pou fè pou yon nèg? Ah! An pou sinema, m panse limena. Pou sinema. Ki pi gwo sakrifis ou prè pou fè pou sinema? Ki pi gwo sakrifis? M panse limena. E pou yon nèg la, pou reponn wi. Wi, pou sinema, kisa pou sinema fè pou li? Ki pi gwo ou ka fè pou sinema? E pou yon nèg pou l te ye. Pou yon nèg pou l te ye. Kesyon sa pa. Non, si, m panse m ka reponn kesyon an nou. Oh oh. Ok, ale, ale. Ki pi gwo sakrifis ou fè? M pral manje talè wi, paske gen de bagay m ap kale. Pi gwo sakrifis. Oh oh, tout tan sa. Non, pa menm sa non. E paske li poko wè ki sakrifis m ka fè pou sinema. Mwen m prè la pou m met lalwa nan. Pi gwo sakrifis lan. Wi mezanmi pi gwo sakrifis map fè pou sinema, m jis bay plis tan m anyen ankò, m pap fè anyen ankò pou li. Tan wap ba li sèlman. Tan sèlman. Ok, depi ou ba l tan atansyon. Talè talè banm chwazi, banm chwazi. E lap chwazi pou ou? Bon chwazi, bon chwazi. Mwen fò manje lalwa la, mwen pa nan bagay sa. Non oh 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 pa fè sa non pa fè sa, e mwen kap chwazi. Oh kòman sa, m pa konprann. Ou pap triye non. M pa nan bagay sa avèk moun non, non annik pran, annik pran. M pa vle frè men m pran yon konsa m rale l. E m pa vle pran yon gwo si m pran yon gwo kesyon. Oh oh, bon konnen yo. Byen wi. Kyèt. Ti kesyon sa yo twò malouk. Ban m tann. Mèt tou pran lalwa paske gen bagay la. Ki defo w pa renmen nan Gaby? Ah fè Gaby renmen siveye moun twòp. E moun te pou jwe bagay sa. Ok. M gen toujou, m gen defo toujou. Fiyèl mwen m tap met atè. Bay ankò, bay toujou. Renmen siveye moun twòp. Lè m nan gwoup la. Pè Gaby renmen siveye moun twòp. Depi w bo yon tifi mezanmi. Jwèt la mele. Pè Gaby kote w vire. Depi w mal gade w je pè Gaby gentan sou w. M pa renmen sa. Mezanmi pè Gaby fè respè w wi. Pè Gaby konplis. Fè respè w paske. M panse a wè li menm li pral gade sa, l ap gade live la. L ap korije sa. Pou defo. Wi, korije sa mwen pè Gaby. Men se travay li l ap fè wi. Se travay li l ap fè mwen menm l fè sa mwen menm. Li veye nou twòp. Pè Gaby mèt veye m pito wi. Veye m pito. Pa veye moun kap bo yo. Mwen menm kap pase kounya. Ale. Bon m pa bwè lalwa non Jezi. Al manje lalwa mwen. Mwen Stana al manje lalwa. Ou kwè sa? Nan lalwa kèm kòmanse ap kase vip. Ah mwen m poko wè kèm ap kase. Menm pou moun kèm kase jodi la. Mwen avèk poud. Sa pa mal. Ki sèks opoze ki atire w plis nan AZ Prod? Atire m kòmsi. Ki gason ki atire w nan gwoup la? M pa gen gason ki atire m nan AZ non. Ebyen ok. W ap bwè lalwa. W ap bwè lalwa, w ap bwè lalwa. Li pa gen gason ki atire l. Mwen pa gen okenn gason ki atire m. Pa gen repons. Li pa reponn. W ap bwè lalwa. M p ap bwè lalwa paske m pa gen gason ki atire m. M ba w manti? Non, se non li pa genyen. Non, m pa fè m sa. Li pa genyen. Pa gen gason? Li gen gason, men pa gen gason ki atire l. Ou pa gen okenn gason nan AZ Prod si w pi alèz ke plis ke yon lòt. Alèz, m pa alèz a okenn gason talè. M alèz avèk yon sèl moun ki rele Roustana, mwen yon moun vini m ye. M pa rekonèt ou, Joanne. Joanne, fò w reponn ou pou m wè la. M pa konn yon moun ki alèz avèk w, di m ou menm. Gen de sa m pale. Mwen m pa gen moun, m pa gen moun ki atire m nan AZ Prod 1. Epi m pa gen moun mwen alèz avèk nan AZ Prod. Yon mansonj pou nou, pa gen pwoblèm. Mwen m ap fè sa m ap fè. Non, se atire yo di wi, bon si pa gen ki atire m, nou pa ka kont li. Pa gen pwoblèm. Si w konnen m gen moun ki atire m, di sa devan kamera. Ou bon m konnen, e sa k fè m fè sa. Anben di kiyès, di kiyès. M anvi konnen tou mwen menm. Nou pa anvi konnen, m anvi konnen. Mwen m anvi konnen tou. Di kiyès. M di pa gen gason k atire m nan AZ. Si yon moun te panse m atire de li, sorry m pa atire de ou. Bon ki tan li bay. Ki atis nan AZ Prodz ki pi motive w? Ki motive w? Ok. Sa k rete w genlè pi di. Non mwen pa nan radòt non. Chwazi. Pa triye. M pa triye cheri. Oh non ou. Men men met sou li afè sa. Gade li rale l konsa. Yo tout anvi eh Jezi. Non li pa te bon vye bagay. Vant la gentan ap fè m mal. Ki konsèy ou Ki konsèy ou pou Ti Wil? Konsèy mwen pou Ti Wil? Ah! M gon pakèt konsèy pou Ti Wil. Ale, ale, lage sou plato a. Lage cha! Ah, Ti Wil. An premye tonbe cheri. Jodi sa ap bay yo la e bon sa. Non, si m sipoze ba l konsèy fò m di l sa m rayi lakay li tou. Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm, ou ka bay li. Ti Wil gon sans li manke klasik. Oh my God. Mezanmi Ti Wil tande wi. Nan wòl li yo. Mwen men verite pa fwòt mwen nou e yon kesyon yo poze m. Misye manke klasik. M ap mande l pou met yon ti klasik lakay li. Paske menm medam yo ka sispèk sa. Sèlman sa w t ap di? E li t anpil konsèy la? M pa sispèk sa non. Nou pakèt wi men. Sa e defo misye gen lakay li ou poko bay misye konsèy la. Ki konsèy w ap ba li? Ki konsèy? Konsèy la pou l plis klasik. Pou l kenbe jan la paske misye motive anpil pou AZ Prodz. Sa m renmen lakay kalite sa lakay li. Misye motive anpil e m ap di w kenbe la. Ou fini? Fanatik yo anvi wè vizaj atis la. Aprè sa tou men ok fò w retire kepi a wi retire l nèt retire kepi a nèt retire l retire l nèt. Li gen yon tèt grenn k ap pale de Ti Wil la. A bon kepi. M ka chwazi kounya? Nou pa sipoze bouche je w avè l non. M ka bouche je m non. Ou pa dwe bouche je w. Bon bon yo wè m. Èske m ka chwazi mezanmi? Wi. Wi ou mèt chwazi. Chwazi epi ban mwen. Banm li pou Sana. M pa tonbe. Paske gwo papye sa m pa fè l konfyans ditou. M pa fè papye a konfyans. Men m ap manje lalwa. Ale, ale, ale. M di pa fè l konfyans, m pa pale. M deja manje lalwa paske mwen premye la. Danse pandan, danse konpa pandan 20 segond pou fanatik yo. Ban m yon mizik pou m danse. Bay, DJ bay, lage mizik lan pou li mwen. Ban m yon mizik silvouplè. W ap danse konpa pou kont ou ma chère. E si m danse a moun? E pa di m chwazi moun pou kont mwen ap danse. Danse, bay mizik. Ban m yon mizik. Ki mizik m ta chwazi? Konpa yo di. Woule konpa pou li. Ban m Bedjine silvouplè. Oh, pou ki n te marye, w rap, w ap vin rap la? Woy. Ba l, ba l konpa. Ah, m ap danse non mezanmi. W ap danse. Tale, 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 tale. M pa konn danse konpa non. Ale non. M pa wè son mizik lan byen. M mache nan sanm pou m danse. Oh, kanpe non. Men pa lalwa non ma chère. Oh, pa menm sa. Pa vin wè lalwa la non. M pa wè son mizik lan byen. Ki mizik ou bezwen? Ah, m ap danse non. Zèzè silvouplè. Fini, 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 bon mizik, m danse. M fini fanatik mwen yo. Ou konn danse manman? Oh, m nan rans. Ok. Bon m pran youn. Non, Brad, Brad, Brad. Ah, Brad. Silvouplè, Brad. Ti kesyon piti sa. Yo konn frajil tou wi. Genlè ti pa m nan. Ah, Jezi pa wè lalwa. Sa gou wi. Non, non, non. Moun nan pa Hey, non, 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 non. bagay la. Pran yon blòk mare nan kou. Mare nan kou. Pandan, sa se yon de mezanmi, de tiraj. Wi, de, pandan de tiraj. Hein? Chèche yon blòk pou li, silvouplè. Pran yon blòk mare nan kou. Pandan de tiraj. Pran yon blòk mare nan kou pandan de tiraj. Oh, sa Kòman de tiraj la? Kòman de tiraj? Mwen pa konprann tiraj la non. Non, pa gen de tiraj. Pran rès tiraj la. Oh, pa gen lalwa, pa gen lalwa. Non, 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 lalwa, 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 lalwa. Ah, ok. De tiraj la, sa vle di de pase konsa. Ba lalwa, ba lalwa. Wi, de pase. Ah, ba lalwa. Li di ba lalwa. Ba lalwa. Ah, ebyen konbyen moun ki rete? Oh. Te ka met sa. Ah, ebyen ok, ban m blòk la. Non, ban m blòk la, non, m pa nan lalwa. Ebyen, de pase, n ap retounen kòmsi n ap retounen bay blag, nou bay blag, nou fè de pase. Oh! Oh, wi. Wi. Eh, ban m lalwa. Mezanmi! Men non, m pa ba w bit, non. Blòk nan kou, blòk nan kou. Souse, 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 souse. Leve bouch ou pou souse. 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 Vale, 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 souse byen. Souse, souse, souse. Souse epi vale. Souse. Ok. Ah, ah. Epi tou, Non, leve bouch ou, souse, souse. Souse, souse. Souse, fini. Se yon kesyon m jwenn wi. Nenpòt jan li m ap reponn. Ok, kounye a mwen menm? Ou menm menm. Wi. Twa. Woy. Mwen renmen sa, paske jwèt lan, m pa manje. Men, m pa byen gouye non fanatik yo, m pa konn danse. Yo pa t di w gouye non, yo te di w danse. Tenten an rèd. Li pa fè. A ki laj ou fè premye mennaj ou? Trè fasil ma chérie. Ah ah, 19 ans. Ou kenbe menm manti a. Li bay verite. Li menm li bay verite. Kenbe menm manti, verite m bay cheri m nan. Mwen m pa bay manti sou plato a mwen menm. Tout sa m di se verite. Bon mwen dwe atis yo. Kòm granmoun pa de manti. Ki moun ou pi rayi nan AZ Prod? Ki moun ou pi pa vle wè nan? Ah, la vrè paske jan ou pwoche devan. Jan ou pwoche devan. Men mwen menm m te ka reponn pou li. M te ka reponn pou li. M te ka reponn pou li. Ou mèt di m ka reponn wi. M te ka reponn pou li. Ki moun ou pi rayi nan AZ Prod? Ou mèt di mwen menm pa gen pwoblèm non. Moustana. Yes. Oustana. Li pi rayi nan AZ Prod. Menm ke konn se yon manti ou bay, m pa gen pwoblèm. Ni Joa ni Oustana. Ebyen nou de a li. Ebyen ok. Ebyen nou de a renmen tande fanatik yo. Nou de a m renmen. Wi. E genlè pa di kesyon an byen. Ki de moun ou pi rayi? C'est la fin. Ok. Ok, n ap di mèsi a tout fanatik yo ki te pran tan, ki te pran le soin pou swiv nou sou chanèl la. So, nou konnen bagay yo deja, nou menm nou la, se de atis ki toujou la pou panse travay pou nou. E pa bliye ban nou ti love la, menm jan ou te kòmanse fè l la. E epi n ap toujou travay, toujou panse fè w souri, retire strès lakay ou, ok. Mèsi paske w ap swiv AZ Prod. Pa bliye kite kòmantè a epi abòne a chanèl la. Abòne. Wi, se jan n tande a, jan Sonsonn sot di a. Bon, nou la pou n ba nou plezi e nou menm tou pou n sipòte nou. Nou gen lòt nouvo pwojè k ap vini, nou mèt ret tann. Bon, anfèt nou ka pa twò konnen, mwen menm se Brad. M ap vini, n ap wè m nan lòt pwojè. E tout moun ki renmen travay la kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè anba videyo sa. Epi like. Oh yeah, you know me, I have only a path.